It's back to school in Haiti. It's back to school in Port-au-Prince. Nou sonje lontan, tan lontan, lè lekòl ta pral ouvè, ebyen se te bèl bagay. Se te rad nèf, inifòm nèf, soulye nèf, sant soulye, sant liv nèf, valiz nèf, tout bagay te konn pi bèl, te konn byen bèl. Nou sonje sa. Sepandan, nan Bèten, nan Kafou, ki ann Ayiti, ebyen se yon lòt istwa k genyen. Lè w gade nan popilasyon an, yon dal timoun, prèske lamwatye nan timoun sa yo pa al lekòl. Genyen ki fin gran, gen timoun ki gen jiska 15 an ki poko janm chita sou ban lekòl. Sa fè mal. Pòv ede pòv, mete avèk MCREDH, yon òganizasyon ki ap fè charite ann Ayiti tou, nou met ansanm ti sa nou gen ansanm pou nou wè si nou ka amelyore ane sa a, amelyore sitiyasyon timoun sa yo. Se konsa, nou jwenn avèk de direktè ki gen anpil konsyans, ki gen anpil charite nan kè yo tou, ki dakò bay anpil timoun demi bous pou nou. Se konsa nou arive mete 15 timoun lekòl ane sa a, ki pap peye 5 kòb. Sèl sa yo bezwen, se ti kòb pou admisyon e inifòm, etsetera. Nou kontan fè sa. Apre sa, gen yon lòt gwoup de 40 timoun. 40 timoun sa yo, yo menm, yo al lekòl deja, men ou konnen bagay la pa bon, ebyen, li pa fasil pou paran yo jwenn kòb pou yo fè tout demach yo. Se konsa, nou pwomèt yo yon ti kòb, yon ti kal kòb, pou nou kapab pèmèt ke yo ka antre lekòl an bon jan. Ebyen, kòb sa yo, nou pa genyen, nou menm nou pa genyen ankenn bidjè vrèman, gwo bidjè. Nou pa genyen grant, nou pa genyen ankenn. Sèl sa nou genyen se zanmi kankou w k ap tande, zanmi ke nou kontre, zanmi ki kapab, ki ba nou 10 dola, yon 20 dola, 5 dola, sa yo kapab. Pafwa menm yon 2 dola menm nou pran nan men yo, e nou mete yo ansanm, e kòb sa yo se yo menm k al Ayiti ki fè timoun yo ale lekòl. Lekòl Ayiti gen anpil enpòtans, sitou kounye a, sitou nan zòn ki defavorize yo, kote timoun yo pi vilnerab yo. Poukisa? Se paske nan zòn sa yo, ebyen, manje se yon istwa, ou konprann, al lekòl se yon istwa, mete rad se yon istwa. Tout sa w kapab fè, tout sa w bezwen fè se yon gwo pwoblèm. Men lekòl sa yo, pa egzanp, lekòl sa a, li pèmèt non sèlman timoun yo ale lekòl, men lekòl sa yo bay manje tou. Sa vle di ke lè timoun nan al lekòl, ou asire w plizoumwen ke pandan ane a, omwen l ap gen yon bon manje cho pa jou. E sa ka fè yon gwo diferans nan lavi timoun nan, nan sante li. Non sèlman l ap pran le pain de l'instruction, men an menm tan tou, l ap jwenn yon ti bagay pou met nan lestomak li. Korespondan nou ki ap travay darachpye nan MCREDH, ebyen li nan zòn nan, li fè entèvyou avèk kèk timoun, ebyen nou pral tande kijan sitiyasyon an ye. Alò n ap di nou, nou se amatè, nou pa pwofesyonèl, bon, ou p ap jwenn de bagay eksepsyonèl. Sepandan, sa ba w ide de sitiyasyon an, ke sa timoun yo ta vle fè avi yo, e si nou ede yo jodi a, ebyen, n ap jwenn repons la demen. Paske si timoun nan pa ankadre, si pa gen anyen k fèt pou li, ebyen timoun sa pi ekspoze a tout danje, malè, move direksyon ke w konnen k ka egziste. Ebyen mezanmi, si nou kapab, mezanmi, nou ka ale nan sit nou ki povedepov.org, nou kapab depoze sa n te kapab la. Yon 10 dola, yon 5 dola, yon 20 dola, tout kapab fè dibyen. E lekòl la ouvri sou nou la, nou ta renmen vrèman jwenn yon kout men nan men w si w kapab. Mèsi. Gran, kisa w ta renmen aprann? Mwen, lè m gran, mwen ta renmen aprann medsin. Ok, lè w fin medsen, kisa w konte fè pou timoun k ap viv nan zòn yo? M ta renmen, lè m fin medsen an, pou m te ka ba yo sante, pou popilasyon Bèten an te ka gen tout timoun an sante. Gen anpil medsen, lè yo fin medsen an, yo pa janm vale, men m ta renmen medsen pou m bay timoun Bèten sante. Tout. Kisa w ta renmen ye lè w gran? M ta renmen enjenyè. Ou ta renmen enjenyè? Lè w enjenyè, kisa w ta renmen fè pou Ayiti? M ta fè bèl wout pou Ayiti, tankou tout lòt peyi. Ah ok. Sa se rèv pa w menm? Wi. Ah bon ok. M ta swete rèv ou reyalize, Elevens. Wi. Ah bon ok. Kòman w rele? Ronaldo Bernaville. Bernaville Ronaldo. Kote manman w? Li lakay. E papa w? Li pa la. Ok. Ki klas w ap fè la? Twazyèm ane. Twazyèm ane fondamantal? Wi. Ok, ok. Ou pral fè katriyèm ane? Wi. Ou pral lekòl lendi si Dye ve? Non, m pa lekòl lendi non. Ou poko prepare pou sa? Wi. Ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm non. E manman w ap prepare sa pou ou? Wi. Ok. Enben, pa gen danje. N a pale ankò, tande. Babay. Kòman w rele? Denis Samson. Ou al lekòl deja? Non. Ou poko janm al lekòl ditou? Non. Ok. Ki laj ou genyen kounye a? 12 an. Ou gen 12 an. Kote manman w? Li lakay. E papa w? Papa m mouri. Ok. E manman w ap travay? Non. Ok. Men ou ta renmen al lekòl? Wi.